Hello, e bonjou, bonswa, e kòman nou ye? E non an se Frè Emmanuel, se yon plezi e pou mwen avè nou jodi a. Pou nou fè yon ti pale ankò. Si ou pa peche, voye premye kout wòch la. Paske se yon pawòl ke nou tout konnen e nou tout tande detanzantan, e nou tande plizyè prèch oubyen plizyè moun pale de li. So, jodi a, m te vle fè yon ti chita e fè yon ti pale sou sa. Epi, nan Jan 8, vèsè 7, lè yo kontinye poze l kesyon, Jezi leve tèt li, li di yo, Moun nan nou ki pa janm fè peche, se li ki pou voye premye kout wòch la. Nou tande istwa sa deja, e jan m di nou an, nou konn pawòl sa. Istwa, e yon kout rapèl, se te nan peyi, nan peryòd Jezi a, epi gon fi ki te nan, yo kenbe l nan fè adiltè. A sèt epòk, yo te konnen depi w fè adiltè, yo tou, yo tire w avèk kout wòch. Epi yo di, a, piske Jezi la, ann pote l bay Jezi pou n wè ki reyaksyon l, èske l ap obeyi avèk lalwa oubyen l p ap. Menm kote a, yo pran fi a, yo pote l bay Jezi. So, lè yo pote fi a bay Jezi, e yo di Jezi, men yon fanm nou kenbe nan adiltè, kisa ou ta vle nou fè avè l, kisa nou fè avè l? Menm kote li pa t di anyen, li te kòmanse ap ekri atè a. Epi, se nan moman sa li di pawòl, si w pa peche, voye premye kout wòch la. And se la, gen yon bagay nou wè nan vèsè sa, moun li ye a, oubyen pa rapò avèk kapasite li genyen an. Men, tèlman li gentan konnen ke moun sa yo, se kòmsi se yon sòt de pyèj yo te fè pou li, t al pyeje l, men li pase yon lòt fason, e diferaman ke l eksplike fason sa. Youn nan bagay, kontèks istwa sa, m vle nou fè nou konprann ladan l. So, yo te mennen fanm nan bay Jezi, yo te vle yo kenbe l, yo te vle kòmsi montre, pare pou Jezi te kapab di, ok, bon, lapide l oubyen pa lapide l, jis pou yo te ka al pote plent pou li. Men, gras a Dye, Kris pa t pran nan sa. E genyen twa esplikasyon m pral ban nou nan, epi nou va eseye konprann rapid rapid. Youn nan pawòl m kenbe nan sa Kris te di a, nan pa nou. Si w prè pou w kondane yon moun, oubyen pou w prè pou w fè yon moun yon mal, so, m espere ou vyèj, ou pa fè anyen. So, li di, si w pa janm fè peche. So, pati sa Jezi esplike nou, Jezi pa t di ke fanm nan inosan, men li pa t mete aksan sou kondisyon moral moun yo. Oubyen li pa t vle jije lòt moun yo tou. Men li te just di w, si w pa peche, ou mèt fè l. So, nan de pati sa yo, li just divize yo, li di w, hey, si w pa peche, oubyen ou menm k ap dirije fi a ki fè adiltè a, m pa di fi a mal non, m pa di ou menm ou gen rezon. Men, si w santi fi sa ki ou deja kenbe nan adiltè a, ou santi l mal, hey, ou menm ki panse fi sa mal la, so ou mèt tire wòch la paske ou pa peche. Dezyèm bagay nou pral fè ankò, se Jezi pa apwouve peche. So, menm lè li montre ke tout moun se peche e nou pa dwe itilize peche lòt moun yo pou jistifye mechanste oswa san pitye. Wi, li fin jistifye peche fi a. Li pa di, oh, ou sipoze al fè peche, oubyen ou sipoze al fè bagay, men li just mete yon fren nan mitan yo toulede, paske nan pati sa, kote li di fi a ale. Sa k te nan men moun sa yo, se te yon wòch, yo ta pral lapide fi sa. So, m gen enpresyon tout bagay Kris t ap ekri atè a parèt nan wòch ki nan men mesye yo, k t ap di yo, ok, men peche w yo, men peche w yo, men peche w yo. Epi, w ap wè nèg sa yo, gon kote yo rive, yo lage wòch yo atè, yo vire do yo ale. Because Kris montre ke, hey, ou se yon pechè tou. So, poukisa w ap jije yon entèl? Ou se yon pechè tou, poukisa w ap jije entèl? E nan mond n ap viv la kounye a la, e m pa di yon wòch, men nou gon yon bagay ki rele telefòn ke nou itilize anpil. And se ladan l nou kritike moun, nou pale moun mal, e nou blese moun, nou fè moun kriye, nou fè moun fè sa nou vle avèk yon telefòn. So, m gen enpresyon jodi a m ta di nou, si n ta pran telefòn sa nan men w, ki se baz ke w dedye, ou rachte, rache, koupe. Men a menm telefòn sa yon moun ka pran l, li kraze w tou. Li maltrete w tou. Oubyen li fè w mal tou. Ann eseye just fokis nan fè moun byen pito ke fè moun mal. Paske nou tout se pechè. Mwen menm, m gade lago wòch pa m nan nan men m paske m se yon pechè. So, mwen just ap fè atansyon pou m pa kase tèt moun avè l, because m konnen Kris p ap dakò, because m se yon kretyen, m se yon pechè, m se yon pechè, m se yon sinner. So, wòch pa m nan, m vle mete l depoze l atè pito. Ou menm tou, li lè li tan pou depoze wòch pa w la. Oubyen, li lè li tan, m pa di w pou depoze telefòn ki w ap fè moun mal la, ki w ap.